Ayisyen k ap viv Chili yo gen pou yo pase yon move 4 an avè nèg sa k vin prezidan nan moman an Chili a. Yo gen pou yo pase yon move 4 an, menm jan Ayisyen Sendomeng y ap pase yon move 8 an avèk Luis Abinader la. Ayisyen k ap viv Chili. Mwen swiv yon bagay nan moman sa la, depi se moun k al fè kanpay kont imigran, moun nan toujou eli prezidan. Sa vle di peyi yo pa vle wè imigran ankò menm menm ditou. Depi se moun k al fè kanpay kont imigran, sitou nan peyi rasis yo, yo toujou eli prezidan. Paske peyi yo pa vle wè imigran ankò ditou ditou, peyi yo pa vle wè imigran. E Ayisyen yo, e pa Ayisyen yo pa vle wè non. Yo pa vle wè peyi yo pa vle wè imigran menm. Depi se moun k al fè kanpay kont imigran, moun nan toujou eli, depi anlè moun nan toujou eli. Imigran ankò, depi se yon moun k al kandida, se kont imigran l ale, li deja eli depi anlè. Menm sa k pase Sendomeng, menm sa k pase Etazini, e menm sa ki pase Chili tou. Depi anlè wi, depi se kont imigran moun nan ye, li deja eli depi anlè. Ou konprann? Vòlè sa a pa gen moun konnen si l t ap eli. Paske se fi a, tout imigran se fi a yo te renmen. Wi se fi a yo te renmen paske yo misye pa renmen imigran. Misye diskou li se kont imigran li fè diskou li.